manje nou. M konn sa m pral fè, m pral nan kann la. Men, jan m tande nèg sa yo di frajil, kòman m ta fè pou m pran nan kann sa menm? Shit, kòman m ta fè pou m pran nan Latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen, depi w gen lavi ou gen espwa. Yo, Kato menm. Ou pa konnen depi lè mwen k vini an, m pa janm goute ti bout kann menm non nèg. Ya manti non nèg gon ti kann anba vre nèg nou ta vay nan ti kann sa, ti kann sa bon anpil wi menm. M deyò lè nou fin manje mang lan n a pral oubyen n a pral ofwa? Ebyen n ap tou al ofwa. Men, ou konnen mèt a kann nan menm? Non mwen m pa konn mèt a l. Epi w ap di m pou m ale nan kann, m pa rekonèt nèg la, m pa konn si s on bon moun oubyen yon mechan moun. Men n a prale sou de chan. Enben oke, n ap lage men. Oke. Ke w malad, pa gen espwa, pa gen gerizon. Doktè pa jwenn solisyon. Pinga w chita kriye ou lamante, menm lè w santi ke w dezespere. Pinga w sispann batay, mete zam sou zepòl jiskaske w jwenn viktwa. Ah! An menm tan tou, nèg yo travay tou wi. Nèg yo travay, uhmm. Oh! Bat si zafè pa kite kann isi mesye. Tout kann sa pa banm fè yo koupe a. Ah! Pou granmesi pa banm ap travay vre. Hein? Enhen. San zafè yo chita la. Y ap leve yo p ap travay, yo p ap fè anyen epi y ap vin manje kann a moun isi. E pa vre. Ah! Men la m ap chita m ap veye yo tou. Bon m al nan twalèt. Mwen nan twalèt, m ap vin koresponn ak ou. Tout bagay ou eseye pa janm mache. Ou santi w dekouraje, santi kè w ap dechire. Pran kouraj vye frè mwen, ou pa bezwen kriye. Sa gen bèl kann wi menn. Bon, m te di kann nan te gen bèl kann wi frè. Men m vini nan kann nan ak de kè nèg paske m pè. Wè pou mèt a kann nan. Oh, gade ti vòlè yo. Nèg, gade nèg ki nan kann nan. Oh. Ebyen mwen pral manje kann, gade. M konn sa m pral fè, ok. Oh, mesye! Oh shit! Oh shit! Kann la tou twòm nan wi. Wè jodi a, wè si se kou li menm ki nan menm la m koupe tèt an. Eskize m, bòs la, on grangou bòs la. Pa mande m chans, mete nou ajou. Se sa m koupe tèt an nou la. On grangou wi bòs la, ki fè nou pran de bout la. Non, mete nou ajou. Wè si nou pa mete nou ajou, m ap kòmanse. Wi bòs la, wi, wi. Mete nou ajou. An, nou p ap lote, n ap vin manje kann, kanpe la. Mwen bay fann nou ak kout kann la, yon lòt ti kadè la. Woy, bòs la, pa fè sa, pa fè sa. Pa pale, ok? May kòmanse, may kòmanse fè nou kite frekan nan kann a moun, ok? Yon lòt ti kadè la, n ap wè mele. M ap kite nou fon ti. Oh, mesye, apa nou pran kann nan ankò. Mesye, met kann yo la, tande. Ok, plis pinisyon. Mete men nou sou tèt an nou, mesye. Ah bon? Ha! Kote ti vòlè sa yo soti? M pale nou. Ah bon? Mesye, sa n ap fè nan kann nan la, mesye? Bon, sa, de ti bout kann nou te vin dèyè a, epi son an di nou konsa kann nan pou li ye, mete nou ajnou wi. Mesye, m poko byen wè nou, mesye. Sa w di la menm? Mwen menm pa kann nan wi, di nou. Kann nan pa ban m nan menm. Yo, ou konnen kann sa? Non, non, m pa konn kann nan non. Wi, sa misye di nou? Li di nou mete nou ajnou, kann nan Pran kò ajnou, pran kò ajnou. Pran kò ajnou. Pran kò ajnou. Mete kann nan la. Bann visye. Yo achte kann pou nou? E sa k fè mwen kann nan pede fini konsa nan men papa m nan? Epi misye di kann nan se pou li ye wi. Pou la premye fwa, nou te plante? Gade fè lè nèg yo mesye, gade fè lè. Gade yo mesye, nou pa jwenn manje. Nou pa plante, n ap rekòlte. E don la. Oh, fè gras an nou non. Mwen k Jezi a. Fè gras an nou. Men ton son ti bout kann nou te vin pran ton an. Gade fè lè yo, ta domaj ou. Ale non vye vakabon. Lavi, lavi pa fini.